Miami Boy pa gon fanm li bezwen, son masisi li ye. Fò w ka konn masisi byen, li undercover. E yo gen pou devwale w kòm masisi. Paske masisi k trete fanm mal. Kèlkeswa yon nèg ou gen nan men w, ou wè l ap trete w mal seksyèlman, masisi li ye. Gyèt manman w. M ta jwenn ou krache nan figi HBB, m t ap rale krache, m t ap krache nan figi w tou. Chyen! Soumoun! Sa fè w wè m pa gen pitit fi, m pa regrèt. Men li, pantalon yo twò gwo. Men li cheri. Men bouda cheri. Gen bouda! Men bouda! Men bouda! Men bouda, men bouda! Zapap! Men bouda! Men bouda, men bouda! Zapap! Men bouda! Men bouda, men bouda! Èske pa gen bouda? Èske pa gen bounda? Vin di m si pa gen bounda. Pantalon twò gwo pou mwen cheri. Men li, pantalon twò gwo pou mwen cheri. M ap desann paske m ap pran piki. Men li. Pantalon twò gwo, ban m tache. Men li, pantalon twò gwo. Pantalon twò gwo. Pantalon twò gwo, pantalon twò gwo pou mwen, pantalon. Èske pa gen bounda? Èske nou pa wè bounda? Byen gade. Epi yon ti moman m gentan fon stil la wi, m gentan mare kòsaj la la. Prap. Gade yon moun. Gade yon moun mezanmi. Yon ti moman la m gentan fon ti stil wi la. Mesye m gentan mare kòsaj la. Zoup. Ey pa fè sa. Si m vle monte la pa fè sa. Gen bouda. Eli. Gen bouda cheri. Yon pantalon ki twò gran pou mwen ankò gade. Yon pantalon twò gran. Wè li. Gen bouda. M gentan fon stil la tou wi men li wi. Kòsaj mare la. Sa w wè? Kòsaj, ti kòsaj mare la prap m gentan pran mouchwa. Ou konnen m vann bèl mouchwa sa yo pou somè. Moun yo pase yo nan kou l yo lage. M gentan fon stil la wi. M tou ret konsa wi. Ala bagay lè w gen rad. Ay gade mwen. Met on lòt! Tout moun ap di gen bouda. Oh. M gentan fon stil la wi. Ti kòsaj mare lage sou pantalon. On ti sandal blan mare nan pye, mete nan pye. Men li wi. M gentan abiye la pou tout kote la. Si m vle m mete on gwo kolye, on gwo zanno, on gwo zanno kolye yo. Avèk on chèn kolye yo lage mete sou rad la pou m sanble bagay oubyen m fon chapo nan tèt. M met on chapo m griyen kò m. On timoun ki gen beksyon m ye cheri. Yon timoun ki abiye anpil anpil m ye. M gen malpwòpte. M gen malpwòpte pase fanmi. Timoun tèlman gen rad vin ede m non. Sa se tout lajounen m ap mache, mache tout size. Men m gentan mete m nan relax sa wi. On ti tèt kòsaj mare. Se nan Florid m abite. Ou repete sa la sou rezo. Mesye ooh. Mesye mesye. Kòmsi e foli m views la ki konsa menm e konsa nou chache l kòmsi sa pa koute nou anyen sousi w karaktè w pèsonalite w demen anfas yon lòt nèg, nèg ki pral pran w nan kòman l pral trete w. Ban m ba w kòman gason ye. Ou wè gason, depi w te gen yon vye pase avèk yon nèg, ou mèt wè l pran w, l ap ba w lò, l ap ba w dyaman, l ap leve w anlè, l ap bagay ou. Depi l te konn vye pase a ladann l ap blese w. Nenpòt kaka w fè. Alò, ou panse jan w vin kanpe sou entènèt la, w ap di misye di misye, m misye annik soti, vini l vini, epi li foure bra l nan bouch mwen, tchoup! Ou pa menm bezwen konnen ki fanm li t al koupe, ki fanm li pa koupe, li foure bra l nan bouch. Epi w vin repete sa la. Ou poko gon lòt nèg, men ou espere gon lòt nèg, lòt nèg ki pral pran w, ou panse l pral gade w nan je konsa? Se menm bagay la l pral fè w wi. Si w pa asepte l ap tou di w menm wi, men nèg ki te la w la sa w ou pa ka fè l ou menm. Ou te ka fè l pou misye ou pa ka fè l pou mwen, sa k genyen? E li l ap di w wi, klè tankou dlo koko, se yon bagay ki ekri nwa sou blan. Lòt nèg ki pral pran w nan, l ap fè menm bagay la, l ap fin sot konyen bouzen vini l vire l pouse bra nan dyòl ou. Depi w ap rale bouch ou, dyòl ou dèyè, w ap fè kaka, l ap fout ou kalòt, gyèt manman w e nèg ou te rete a. Ou te rete avèk yon salopri tout jounen l ap konyen w la, l ap foure bra nan bouch ou epi w pa ka souse bra m tou menm, sa k genyen? Epi men, sa pa koute l anyen. Sousi l, karaktè l, pèsonalite l, demen l, apre dmen l, sa pa koute l anyen. Pitit li k ap vini, sa pa koute l anyen. Men kòman yon nèg te konn trete l. Epi li pran plezi l chita sou yon chèz, epi l ap rakonte tout sa k ap pase. Atchè! Epi jodi a w ap rele m makoklen. An nou di foli sou moun men podyab malere kankou men an bon fanm mal tonbe. On ninja, on shaolin. Ban m tou di w sa jodi a. Gon fanm ki vin nan men w. E pa w ki te pran fanm sa timoun. E pa w ki te pèdi l. Se kontre w kontre avè l nan lari yon ninja. Epi sanw al avè ninja epi l asepte avè w. Defwa se yon trip vid ou jwenn tande zo. Se yon mafanm, se yon fanm ki esperyans li fè avèk lòt nèg, nèg la pa kite anyen nan li. Detripe, maltrete epi li vin jwenn ou epi w ap pot ale. Se paske w pa konnen tande mafya. Kòm gen entènèt kounya jan de moun sa yo nap vin dekouvri yo pou nou mete yo sou kote lè nou wè yo nan lari pou nou di wè ou men ou pa fanm moun retire kòw la makak. M ka konprann lòt fanm yo vi kache yo, m ka konprann vi yo kache nou pa konnen nou ka pran yo. Men jan de moun sa yo kòm gen entènèt kounya foli sou moun sa yo, yo tou klase tèt yo tou di yo menm yo pa nan nèg ankò kanpe sou kote. Kòm mwen menm se yon granmoun 66 an m ye, m pa nan bagay fanm ankò, ou konprann sa m di w la. Kounya lè mwen bay ti kòb mwen m ap regle, bay ti kòb mwen, jere ti bagay ti pitit mwen, e pou m wè what's going on, e bagay sa yo. Men pou yon fanm kanpe pou w di konsa men kijan yon nèg te konn trete w. Nèg la nik vini l di w lè nik ou lekòl malgre w lekòl ou di w nan rekreyasyon vini ou vini ak tout inifòm sou ou bese w souse zozo w ap souse bwa e sa sèlman kounya ou repete sa. Ki epi w espere pou fè kisa? Pou gon lòt relasyon? A ki moun? A ki nèg? Si nou te konn sa nou te konnen, ban m di w byen. Kòm entènèt la kounye a, menm si yo ba nou sa kòm leson, nou pa pran l kòm leson, li pase la epi li soti la. Lè yo ba nou bagay, li soti la, li soti la. Nou pa tande anyen, nou soud, nou bèbè. Akoz de entènèt kounye a nou varye, nou pa, sa pa koute nou anyen. Ban m di w kòman nèg yo ye, gason menm an jeneral. Tout nèg. Pa janm, pa janm, pa janm kite yon nèg konn vi pase w a yon nèg ou te ye deja. Kit byen, kit mal. Si nèg la te konn trete w byen, ou di sa devan l, l ap gon jalou nan kè l. L ap di ou toujou renmen nèg sa. Si nèg la te konn trete w mal, l ap pran sa pou l blese w. Pou l fout ou yon kal. Depi w souke kò w anndan kay la, ou estène, ou fè yon kaka, l ap pouse l nan moun ba w. Tchou! Tout gason an jeneral ayisyen. M pa konn pou lòt gason lòt nasyon. Gason menm an jeneral ayisyen. Gade y ap gade w. File y ap file w. File y ap file w. Epi nou menm la sou entènèt la, nenpòt sa k pase nou nan relasyon nou, nou monte entènèt nou vin kakay kòmsi se yon bon bagay li ye. Nou vin rakonte lemond. Epi se sa k ap tounen frèt pou nou demen si Dye vle. Kankou demwazèl sa k ap pase konsa la. Lè l fin kite misye, m ka konprann ou kite misye. Wi. Wi se vre, m pa konn sa k pase nan relasyon an non. M pa konn kijan misye maltrete w. M pa vin pran pou misye. Mwen m ap pale w de vi w kounya. Tèt ou. Kòman w wè tèt ou nan 5, 10 an ankò? Pitit ou lè w pale konsa, men kòman w te konn trete w nan relasyon an ou repete sa la, ou di l. Se gade m gade mesye a parèt a 3 zè di maten l rale bwa l li foure l nan bouch mwen. Mezanmi! Ou di sa? Di ti promo! Suck my dick. Detente yo. Oh! Di ti promo! Epi m ap fè bagay la epa mwen kòmsi se yon moun l ap vyole apre sa pou l fout ou yon back chat lè l fin ba w back chat apre sa l fin voye l al lakay l al jwenn manman l. Oh! M lekòl m nan rekreyasyon. Oh oh! Hey mama tout timoun tout lè nou wè l ap joure m nan sou rezo a wi li text mwen hey mama what are you doing m di m nan rekreyasyon li di m lakay la tout sa li gentan li gentan move li gentan move kite lakay mwen wi oh si w nan ou nan rekreyasyon li di come li di come come to suck my dick lè m rive lakay la m jwenn li nan garaj la de bwa l pye l ouvè grenn li pandje l ap fimen bòz epi mwen m annik rive a inifòm nan sou mwen m mete ajenou m ap souse bwa l. Sa vle di, on nèg ki pran fanm sa la, sa vle di, on nèg ki pran fanm sa la, ou pran ou pran ou pran on fanm, on mafanm, on ma on makoko bòz. Paske l di w nèg la ap fimen bòz, epi nèg la rele l pandan l lekòl inifòm sou li, l vini, l vini li met ajenou epi nèg la, san l pa menm retire inifòm li epi l met ajenou l ap souse bwa. Yo pa mare w, ou pa ka di nèg la te rale zam sou ou, ou ap viv nan gran peyi, se paske ou te vle, men si w te vle ou te asepte fè l konsa, okenn moun rezo pa bezwen konn sa, daprè mwen menm. Daprè mwen, se pa zam ki te rale. Se yon nèg ou t ansanm avè l. Li trete w konsa, ou t asepte l trete w konsa. Se pa bat li te konn bat ou, li pa t janm fout ou kalòt, li pa t janm rale zam sou ou. Se plezi nou t ap bay. Oke, ou sot lekòl, ou vin, an ou di sa kanmenm la a. Jan misye te konn trete w, langèt! Oke. Oke. M ka konprann. Se entènèt. Se entènèt. An verite mwen menm lè m gade bagay sa yo otomatikman m tou panse a 2 pitit fi pa m yo. M tou panse a 2 pitit fi pa m yo. Paske m pa konnen, gade kòman pou fanm ap pale menn. Entènèt, e kounya ou konn sa k dwòl la, tout timoun gen entènèt nan men yo, tout timoun gen telefòn nan men yo. Ou pa konnen, kounya yon timoun kounya k ap leve se santiman l ki pral konnen. Paske timoun nan li menm lè l gade yon limenna k ap pale konsa, l ap twouve si limenna ap pale konsa se yon fè.